Bonjou, bonswa le mond, se Infolang ki antre lakay ou. Pa bliye misyon nou se pou nou ba w tout enfòmasyon k ap pase nan mond lan epi ede w pale anglè. Men nan videyo jodi a nou pote yon seri de enfòmasyon ki vrèman enpòtan pou ou, m panse ke ki ap ede w. Jodi a nou pral pale de scam, ki se cyber arnaque. Men gen moun k ap di se kisa scammer a ye? Lè w tande scammer, se kisa l ye? Scammer a oubyen Fraud 419, se yon spam ki pran yon fòm yon imèl ki gen pou objektif pou abize konfyans moun pou fè lajan sou entènèt la. Sa vle di, ou menm ki ap itilize telefòn, sa m pral di a la, w ap di vre. Dèfwa konn wè rete yon nèg voye yon mesaj ba ou, li di w tèl konpayi ap fete, antre sou link sa a pou w kapab jwenn kado pa w la. Jeneralman, yo di moun sa yo se anakè yo. Se yon ansanm de moun ki prepare yon ansanm de imèl pou voye ba yo pou antre sou yo. E lè w antre sou yo, yo gen aksè avèk tout konpitè w, yo gen aksè avèk telefòn w ap itilize a. Men se kijan scammer sa yo fonksyone? Scammer sa yo fonksyone diferant fason. Men nou pral ba w youn ou de. Gen ladan yo, li ap vini, yo di pa egzanp, Bonjou mesye, mwen se entèl, mwen ap dirije tèl konpayi dans le monde, oubyen an Frans, Etazini, Kanada, oubyen nan nenpòt peyi nan Frans lan. Nou chwazi w pou nou kapab pase anviwon 1 milyon dola sou kanè bank ou. Bon, ou menm vre ki gen yon kanè bank, oubyen ki gen yon kat de kredi, bon, dèfwa ou etone, ou pa kwè. Dèfwa menm yo konvenk ou pou yo di w wi, se yon bagay serye ki ap fèt e si w pase l ou menm, men ki avantaj w ap jwenn. Epi ou menm vre ki pa t konnen kisa ki scammer a, w al bay mesye sa yo nimewo kat de kredi w, epi w wè tout lajan w genyen, tout lajan pase. Oubyen tou, w ap wè gen yon ansanm de ajans entènasyonal ki gen sou entènèt la, yo fè website yo, yo mete, yo ka fè w antre Etazini, yo ka fè w antre Kanada, yo ka fè w antre Lafrans, yo ka fè w antre ann Ewop. Ou menm ki pa konnen vre, ou annik ekri yo sou sit la, yo reponn ou, epi moun sa yo, yo tou kenbe nimewo w, voye mesaj ba ou, epi ou menm ki pèdi de kwa zandye w, w al voye kòb bay moun sa yo, lajan pèdi. Men se kibò scam pran nesans? Gen anpil moun ki ap di, men, Infolang, ki kote bagay sa soti? Nan dezyèm mwatye ventyèm syèk, gen yon gwoup Nijeryen ki te jwi sou syèk sa epi ekri yon ansanm de imèl, yon ansanm de lèt ki gen fwod ladan yo pou voye nan peryòd sa. Nan moman an, eta sekrè anglè avèk Etazini, yo denonse sa ki ap pase a e menm pran gwo sanksyon pou moun sa yo ki ap pratike e jan de bagay sa yo. E sa k fè w wè yo menm di yo rele scam yo anak Nijeryan. Sa vle di yo di ke an Nijerya se youn nan peyi ki bay anpil scam kote ke mesye sa yo, yo menm yo chita yo ap avèk entènèt yo, avèk tout materyèl yo genyen, yo ap pirate kat de kredi, yo ap fè yon fason pou yo kapab pran kòb nan men kote w ye nan mond lan. Scammer yo tout kote. Nan peyi Kot Divwa yo rele yo booters. Nan peyi Benen yo rele yo gay men. Ou menm ki pale anglè, depi ou tande gay men, sa vle di masisi, men nan peyi Benen se pa masisi non, se scammer yo ye, se moun ki chita dèyè laptop yo epi ki ap pran kòb nan men moun patou dans le monde lan. An 2002, sèvis sekrè Etazini estime scammer yo fè anviwon, tande m byen wi, anviwon 20 mil dola ameriken. Yo di mezanmi, scammer yo ki ap fè tout kòb sa. Epi menm an Frans, an 2017, yo te kondane anpil scammer kote w ye nan mond lan, men te gen ki te antre Lafrans pou vin fè dezòd sa, yo te pran yo, yo te mete yo nan prizon. Nan pwochen videyo m ap pote pou nou, m pral montre nou ki fason nou kapab idantifye yo. Gen tip de mesaj ki parèt sou telefòn ou, sou imèl ou, pa kouri ouvè l. Sou WhatsApp ou, pa kouri ouvè l, pa nan konvèsasyon avèk moun sa, paske depi w nan konvèsasyon avè l, link li voye ba ou a, ou antre sou li, li gen posibilite pou l gen aksè avèk materyèl w ap itilize a. Ou menm ki ap gade videyo sa, m kwè ke videyo sa ou te renmen l anpil, kote ke n ap pale de scammer, yon ansanm de nèg ki chita, ki ap pran kòb sou kat de kredi moun, sou kont an bank ou kote w ye nan mond lan atravè yon ansanm de teknik yo genyen, depi w aksepte, depi yo rele w ou pran apèl la, yo gen kapasite pou yo konvenk ou, pou yo kapab pran kòb ou. Ou menm ki gen kat de kredi, ou menm ki gen kat bankè, ou menm k ap itilize entènèt la, fòk ou fè anpil pridans zanmi m k ap gade videyo sa a patou dans le monde. Tout Ayisyen, fòk ou fè anpil siveyans. Sa ka rive w t Ayiti, ou pa t konn itilize yon kat de kredi, ou al nan peyi etranje, ou vin gen yon kat de kredi. Epi w wè moun nan voye sa ba ou, ou pa t konnen vre, ou kouri al bay kòd la epi ou pèdi tout kòb. Ou menm ki ap gade videyo sa, ki renmen travay n ap fè, yon sèl bagay w ap fè pou nou. W ap like, lè w fin gade videyo sa, w ap kite yon ti kòmantè pou nou, pou w ankouraje travay la, epi pataje l pou plis moun kapab wè l, Epi abòne, envite zanmi w pou abòne si yo potko fè sa. An nou repete avè m. Infolang. Information Languages. Languages.